si nou ta pran nou konplis avèk kèk grenn operatè politik? Hein? E si nou ta pran nou konplo avèk kèk grenn operatè? Operatè k kite depatman an, depi nou jwenn li n ap boule operatè a tou wi zanmi m. Pa gen operatè k ka pran anyen. Pa gen operatè k ka pran anyen la non. N ap etire van. La menm si yon kote ta boule la zanmi m nou pa ta gon materyèl soti pou al pote konkou non. Non ekoute, mwen menm mwen konnen ke bon se tranbleman de tè se yon katastwòf natirèl. Okay la li vizib jounen jodi. Epi lòt kote vizib. E m ap mande nou, èske se vle nou pa vle solidarite nou oubyen nou yon ti jan pè pou sa nou ba yo pou yo pa tounen? Zanmi m, tranbleman de tè a se yon bagay natirèl li ye ki pase tout kote ou konnen nou prese pati nou deja ale. Men materyèl nou genyen la, nou pa ka voye yo ale. Nou menm nan Nòdwès, sa k pase nou e plis ke tranbleman de tè wi zanmi m. E tan w al nan sid la, e pa plis ke tranbleman de tè, pito se yon tranbleman de tè ki te pase, ki te fini, Leta ayisyen ta panche zòrèy li. Ben n ap tounen pou n fè videyo wi tou. Pa bliye nou se depatman, se prezidan an ki te vin fè yo wè nou, ki te vin fè ti kanpe, ki fè yo wè nou, ki fè lame yo touye lòt bò a. Ak pyès bwa nou genyen. Se youn nan rezon nou pa gen materyèl n ap kite soti la non. Ok, si w gon mesaj w ap voye bay enjenyè Angelo sou materyèl yo, kisa n ap di li? Si Angelo li menm, men kisa n ap voye ba li kòm mesaj. Menm jan l respekte manman l, li respekte papa l ki te fè l, li respekte madanm li, respekte pitit li, enben materyèl yo se byen prive nou yo ye, pa menm byen leta menm. Si l bezwen viv byen, fòk l respekte materyèl yo menm jan l respekte manman l a papa l. Sa vle di Ayiti pa nou nan men nou. Sa vle di Ayiti pa nou, prezidan te konnen deja e sa l ban nou kòm ti rès avan nèg yo te manje l la. Sa vle di, nan kenn moman, nan kenn segonn, nou pa pran materyèl soti Nou pa fè anyen. Mwen menm, mwen menm si m gen pwoblèm pèsonèl, m pa ka vin pran materyèl la w ap pale de Angelo. Angelo pa moun isit la non mèt. Sa w di m konsa? Angelo e nèg Okay ye. Li pa bezwen konnen nèg Okay ye, l ap pran materyèl yo pou l tou demisyone epi kite Okay. Men li la, n ap retire van nan tout kamyon yo, nan tout kamyon. Mwen menm, mwen m p ap pè fè nèg wè figi m. Mwen menm operasyon pa m nan m p ap jwe ak Angelo. M pral moutre nou popilasyon an yo pa asèpte antre men mwen m antre, m antre anndan. E pou Angelo wè se mwen menm menm. Depi yon nèg pran desizyon pou retire materyèl sa yo nan vil Pòdepè, sa di ke li menm bagay la se yon lòt jwèt li ye. E depi Angelo vin la n ap pran kle machin ki nan men l lan. N ap an pàn tout machin TPTC, pa gen anyen k ap deplase ni lanwit, ni lajounen. M ap moutre nou menm. Pa gen anyen, pa gen anyen ki dwe kite vil lan. Mesye, n ap retire tout van nan sa k ka deplase. Wè, misye gentan met traktè anlè. Traktè anlè pou sa a kite vil. Pa gen bagay konsa. Ti bobcat la, m tande yo ti bobcat la li te bezwen ak traktè, 2 kamyon. Kòman w ka fè pran 2 kamyon avèk ti bobcat? Men li la, n ap retire van nan tout. Retire van nan tout. Pa gen anyen k ap fè yon pa la. E vre, Gonayiv pi pre, Pòtoprens pi pre, Pòtoprens pi pre, baz CAD plen. Wi, gentan met kawotchou nèf nan ti bobcat la pou l ale. Pa gen anyen k ap fè yon pa. Pa gen anyen k ap fè yon pa. Yon pa kita, yon pa nago. Pa gen anyen k ap fè yon pa. Ti bobcat, ban m montre w bagay sèl wi nou gen nan vil la. Pòtoprens gen 60 mil konsa. Pa gen anyen k ap fè yon pa. M pral moutre nou ankò, m ap sot nan ti bobcat la, m pral moutre nou 2 lòt kamyon ankò misye gentan mobilize, ta pral kite pòtal la. Ee! Pa gen bagay konsa. Moun Chansòl, m ap tou di nou konsa ke moun Obè, Tifon, Mòn Dorima, depi nou wè yon kamyon pase lanwit la aswè a la, nou mèt kanpe kamyon an, pran kle a, arete vakabon! Sa li nou gentan retire van nan li, oke. Nou gentan retire van nan li. Sa ta pa an avan, li gentan fin fè gaz. Nou pran non vakabon k pa moun vil la. Se pwoblèm sa k gen. Sa li pap fè yon pa, nou kite l. M pral moutre nou. Men li. Misye gentan met 2 kamyon sa yo la. Wè, sa te gentan pral ale. Sa te gentan pral ale. Sa se kamyon ki ta pral ale. Sa se yon lòt ankò. Kounye a m pral moutre nou popilasyon an dèyè a. Popilasyon an deyò a. M pral moutre nou mas moun yo k deyò a. Pa gen yon kamyon k ap fè yon pa Matisan. Non monchè. Pa sou lamè wi bagay sa yo te pase yo vin la. Se prezidan ki te ban nou sa yo, sa yo te pase pa kou lamè yo vin la. Pa gen nèg k ap pran presyon, sa yo p ap fè yon pa. Sa y fè? Li vin avèk nèg sot Okay, vin vòlè tout. Voy siman yo bak ankò. Depi misye vin ak machin nan la mesye n ap tou pran kle a nan men l. Dayè misye di Pòdepè pa gen moun, se kè l pran li rete Briz Marina, youn nan pi bèl otèl nou gen la. Misye pa vin la. Misye vin ak yon pakèt ti gounouj vin la, pa menm konn li byen, pa menm konn travay. Nèg Pòdepè pi konpetan. Misye vin la, fout kite, n ap pran machin nan nan men l. Dayè nou p ap brile sa nou gen. Nou p ap brile sa nou gen. N ap just pran kle a nan men l, nou pake l anndan. Kou lè gon nouvo direktè ki vini delege ak majistra a, y a pran desizyon. Pa gen bagay konsa. Delege a met grenn nan mouda w. Majistra a met grenn nan mouda w. Pou dekrete a misye pou l kite vil la. Majistra, pa gen jwèt la a pati sa. Pa gen jwèt la, delege, komisè Belame pa gen jwèt la. Pa gen jwèt la. Pa gen anyen k ap kite la. E li nan lakou a m ye la. Sa mèt Doudou rete. Moun mouri, tande. Moun mouri. Ben n ap tounen pou n fè videyo pi dous. Kanpe gen kraze.